Hey guys, welcome back! Jodi a se Tika ki avèk nou sou chanèl li a. Epi m ap mande tout moun ki poko subscribe chanèl la, yo ka toujou kontinye fè l, ka fè l jodi a. Alò, m ap di tout moun mèsi ki te share videyo a, ki te voye kòmantè, epi m te reponn tout kòmantè yo. Alò, moun ki new yo, alò, li pa twò ta pou nou subscribe jodi a, epi pou nou ka fè bèl lasounen, pou nou gen lòt videyo k ap vini avèk. Sa m gen nan djakout mwen pou nou jodi a, se bannann avèk mori. M konnen tout moun konn fè l, men chak moun fè l nan sans pa yo. Mwen menm m pral montre nou kijan mwen fè pa m nan mwen menm, paske se manje zansèt nou, ansyen paran nou yo, nou pa ka kite yo, nou pa ka delese yo. Alò jodi a, m pral prezante nou kisa n ap gen bezwen pou nou fè bannann a mori a. N ap gen bezwen mori jodi a, sa se mori frèch ki deja prepare, yo retire li, sa se yo ka rele filè mori nou achte nan makèt. Epi n ap lave li byen lave, mwen menm mwen mete l tranpe kòm m konnen m t ap fè l jodi a, depi lavèy, mwen mete l tranpe paske mori se yon bagay ki sale anpil, li tranpe depi yèswa, alò li gen prèske like 8 èdtan a 10 èdtan tranpe, m lave anvan, m jete dlo a, epi m mete l tranpe. Kounye a m pral pran li, m pral relave l ankò, epi pou m mete l fè yon ti bouyi pandan 7 minit sou dife. Lè nou fè mori a bannann nan, mwen menm m toujou renmen mete yon ti salad bò kote l, se pa vrèman yon gran salad, n ap jis fè yon ti sòs yo rele sòs antiyèz la, sòs o chyen avèk konkonm nan, nou pral degiste l avèk bannann nan. N ap gen bezwen yon ti pèsi, yon ti ten. Sa se lonyon peyi, sa yo ka rele ti pwawo piti, nou nan lòt tèm nou konn rele l siv. N ap bezwen 2 gous lay. N ap bezwen yon piman vèt. Sa se echalòt mwen ki la deja. Epi n ap bezwen piman dous. N ap bezwen yon sitwon. N ap bezwen yon zaboka. 2 grenn bannann. N ap bezwen yon ti pwav. Se yon ti pwav natirèl. Li ka graje pou kont tèt li lè w ap mete l ladan l. Epi n ap bezwen yon ti lwil doliv. N ap bezwen yon ti sèl. Lè nou wè mori epi nou wè sèl, de konbinezon sa yo pa mache ansanm. Men sèl la, e pa pou mori a, se jis pou mete yon ti soupoudre sou konkonm nan, paske ou konnen konkonm se yon bagay ki gen anpil dlo. Fò w toujou soupoudre li avèk yon ti sèl ladan l pou l ka gen gou. Guys, lè m fin lave mori a avèk sitwon, mwen rense l. Epi mwen mete dlo nan mamit lan pou mori an bouyi pandan 7 minit. Dlo mwen mete a, se dlo frèch m pran anba wobinè a, epi mwen pa mete sèl ladan l, m pral kite l bouyi sou dife a. Lè m ap mete dife a, m ap mete l avèk 8, m pa oblije mete l sou high, just mete l 8, mwayèn. Ok guys, kounye a la, nou pran bannann nan, n ap kale bannann nan pou n al mete l bouyi. Nan bannann nan, m pa vrèman mete sèl nan bannann nan. Mwen jis mete dlo a bouyi epi mwen pire yon sitwon ladan l. Kounye a la, mwen pral kale bannann nan pou m mete nan dlo a k ap bouyi a sou dife a, ok. Guys, bannann nan n ap fè jodi a, se pa gwo bannann miske a m ap fè. Sa se ti bannann pouyak la. Yo rele li pouyak. Yo rele l, gen moun ki rele l ti bannann fig. Alò se li menm, se avè l m ap fè mori a. Ok guys, men bannann nan m fin kale l, m kale l byen pwòp epi m tou netwaye l, lè w pral mete l nan dife a, lè w fin, lè l fin kwit, pou l ka parèt byen bèl, kòm m deja pire yon sitwon nan dlo a, bannann nan ka rete tou blan. Men ni, ti bannann fig sa yo, bannann pouyak, yo pa pran anpil tan pou yo bouyi. M ap mete l sou dife a pou nenpòt, pou 5 a 6 minit. Pou l bouyi, lè l fin bouyi, anvan m dekouvri l, m ap vide yon ti dlo frèt ladan l pou l rete byen bèl. Sa bò kote bannann nan la, nou te gen mori a k ap bouyi, 7 minit lan pase deja, kounye a nou pral koule dlo a, nou pral koule dlo a nan mori a. Ok guys, n ap koule dlo a kounye a la, nou ouvè dlo frèt la pou nou ka koule mori a. Kounye a guys, nou pral pase avèk pou nou fè sòs mori an. Nou mete pwèl la sou dife, nou pral mete yon ti lwil doliv ladan l. Nou jis mete yon kiyè edmi lwil doliv. Sa se tout prezantasyon m te montre nou sa n t ap gen bezwen. Sa se piman dous yo mwen koupe, sa se echalòt la, men sitwon an, mwen koupe li, m pire li, epi sa se piman an, n ap mete l de kote. Sa se lay la mwen kraze, epi sa se bouke a. Sa se ti lonyon peyi a nou ka rele ti pwawo piti, nou konn rele l siv tou, sa se yo menm la. Nou pral mete ti pwawo an fri avèk zonyon an, lay la ansanm avan nou pase pou nou mete lòt bagay yo. Nou pa mete dife a sou twò gwo dife. Nou jis mete l sou yon ti piti, pi piti ke mwayen. Paske ou konnen se fou li ye, ou ka regle l jan w vle. Kounye a n ap pase pou nou mete siv lan, lay, ti pwawo a jan m di a. Epi fò m di nou tou, gen moun ki konn met tomat ladan l. Se gou pa nou. Si pou nou mete tomat, pa gen pyès pwoblèm pou ajoute yon ti tomat koupe ladan l. Mwen m pa mete tomat paske moun ki gen lestomak brile yo, dèfwa lè yo manje tomat yo ba yo lestomak brile, alò si w vle ajoute tomat ou ka ajoute, si w pa vle tou, li pa obligatwa. Kounye a n ap pase pou n al mete echalòt la. E jan w wè m di, si w pa jwenn echalòt, ou ka toujou itilize zonyon, zonyon vyolè, ou di mwen se zonyon blan, nenpòt zonyon w gen ou ka ajoute ladan l, n ap fri yo ansanm. Aprè sa, pou n al vide mori an ladan l, pou nou pase nan etap swivan. Nou te kite echalòt la avèk rès bagay yo pou 30 segond. Kounye a n ap ajoute mori an ladan l pou n fè mori an fri ansanm avèk li yon 2 minit konsa. Si w vle ou ka kite mori an gwo oubyen ou ka dechikte l ou fè l fè ti peti mòso. Mwen menm m renmen l konsa pou l pa twò piti lè m ap manje l pou m santi m ap manje mori. Ou konprann e poutèt sa, si w wè m pa fè l twò piti, paske se te filè mori li ye. Alò, se poutèt sa, n ap kite l sou dife a pou l on ti jan fri ansanm avèk rès engredyan yo m mete a pou 2 minit. N a pral kouvri li. N ap kouvri l pou 2 minit. Li fin mijote, fri ansanm avèk pwawo a, garlic lan, epi ti echalòt la. Kounye a n ap adisyone bouke a ladan l. Mete yon ti piman. Epi n ap mete yon kiyè asid. Asid la se te yon ti kiyè ankò pou nou mete ladan l. Sa se sitwon an nou te di nou t ap gen bezwen an. Epi nou pral ajoute piman vè, piman dous. Byen fasil, se pa yon bagay ki difisil. Ok. Epi toujou siveye m, si w pa moun ki twò manje spicy food, manje manje pike, siveye l pa kite piman an pete ladan l. Sa n ap fè, nou pral ajoute yon ti tak dlo, n ap ajoute yon ti chòp dlo konsa ladan l, jis pou l fè yon ti swe, ti mijote, w ap goute l. Si l manke nenpòt bagay, ou ka toujou ajoute. Si w ta vle mete yon ti poud magi, yon ti bagay, mwen menm kòm se natirèl mwen renmen manje l, se konsa m ap kite l. Alò, n ap ajoute yon ti dlo ladan l. Konsa. Nou ajoute yon ti dlo, pa anpil. N ap kite l ankò pou 7 minit. Apre 7 minit, mori an bon. Guys, kounye a la 7 minit lan pase, nou pral gade kòman ebilisyon nou te mete a, ki jan figi mori an ye la. Vwala. Nice. Li look beautiful. Li trè bèl. Epi sant lan ap tiye m la. M pa ka tann pou m manje l. Tèlman santi bon. Nou desann dife a anba, nou etenn dife a nèt. Jis fò w goute l wi pou wè sa l manke. Men jan w wè m di nou, se pou nou goute li. Li pa manke anyen. Ou menm se gou pa w, si w vle adisyone yon ti poud magi, ou di mwens yon ti piman konfi. Nou konnen nou menm nou renmen mete ti piman konfi nou, ti bagay sou kote. Nou vle adisyone lòt epis ladan l, se pa yon Okenn pwoblèm, nou ka toujou adisyone l. Alò kounye a m pral pase pou m montre nou kijan n ap mete konkonm nan bò mori an. Kounye a nou pase avèk konkonm nan. Sa se konkonm lokal ki la, se pa lòt kalite a. Alò, n ap fè konkonm nan fè 2 mòso. Lè nou fè l fè 2 mòso, epi nou pral pase pou nou pliche konkonm nan. N ap pliche konkonm nan. Sa vle di n ap kale konkonm nan. Ou pa oblije, lè w fè l a kouto, li gaspiye, alò mwen m itilize rap la pou m retire po a sou li. Lè w ap rape l, fò w fèt atansyon. Lè w rive nan yon nivo, ou ka jis vire li konsa. Ok, kounye a n ap pase, nou pral rape konkonm nan. Wè, graj la genyen 1, 2, 3, 4 fasad. N ap chèche fasad ki yon ti jan je a pi gwo a. Se ladann n ap rape konkonm nan. Fèt atansyon lè n ap rape l, pou l pa pran men nou. Lè w remake grenn yo kòmanse soti lè w ap rape li, ou pral chanje l bò. Lè w wè grenn yo kòmanse parèt, ou jis chanje l bò. Ou pa oblije kite l fini nan men w pou l ka pa pran dwèt ou. Konprann? Sa se konkonm nan. N ap ajoute, n ap batize konkonm nan avèk yon ti sèl, jan m te di nou an. Yon ti bagay tou piti. Nou pa bezwen anpil. Sa se sea salt ki la a, sèl natirèl nou ka itilize, nou jis saupoudre l avèk yon ti sea salt. Sa se ti kas poul nan nou itilize epi nou mete ti sèl la sou li. N ap pase avèk yon ti pwav. Pwav la ou gen dwa fè li kòm se yon pwav ou ka vire l epi li graje pou kont li, ou annik vire l, ou vire l on fwa, de fwa, epi li bon. Kounye a la, ou melanje l ansanm. Gen moun ki konn mete ti lwil doliv ladan l pou ba l on ti gou. Ou ka toujou ajoute on ti ka ti kiyè lwil doliv ladan l si w renmen sa. Kòm mwen deja gen sòs la, m te mete sèl lan, lwil nan sòs la, se pou sa mwen menm m pa ajoute anyen nan pa m nan alò. W ap ajoute, e mijote, e mete tout bagay yo ansanm ladan li, sèl, pwav, epi w pa bezwen plis ke sa. That's it. Kounye a m pral pase a tab, nou ranje yo pou m montre w kijan bannann mori nou an vini. Se yon manje ki byen vit, byen fasil, li pa pèdi tan e dayè depi w te mete mori an detranpe, li pa gen vrèman anpil sèl ladan l. Ou menm, si w vle ajoute sèl, ou ka toujou ajoute sèl ladan l. Kounye a nou pral pase pou nou mete tout bagay yo nan plat pou nou montre w ki figi l ap pral ba w. Ok? Guys, sa se bannann mori an, li prepare. Alò, men ni, men nou gen salad konkonm nan. Nou gen yon ti zaboka bò kote l. Sa se mori a, nou te fè l avèk yon ti bannann. Jodi a, nou pral manje bannann avèk mori. M ap di tout moun mèsi, nou te sipòte mwen, nou gade, nou subscribe, nou share videyo a, pataje li, nou renmen. Epi mwen kontan, mwen di nou mèsi bokou. Se te ti ka jodi a nan bannann mori. Epi m ap di tout moun bon apeti, epi bèl bagay.